Francine, ou pare? Ou pare pou videyo a? All right. Ann nou wè non. Bonjou guys, kijan nou ye? Pou nou menm k ap gade maten, bonjou. E pou nou menm k ap gade aswè, bonswa. So, mèsi paske nou branche avèk nou jodi a nan yon lòt videyo avèk Twister. Jodi a se avèk nou Francisca e Francine All In. Francine All In. Jodi a nou pote yon sijè pou nou pale a nou de an. Kisa nou te, lè nou te antre nan Lamerik, kisa nou te gen nan tèt nou lè nou t ap vini, kisa nou te panse, avèk lè nou rive vre nan peyi a, kisa nou wè, e lè nou vin gen pil tan, kisa nou viv vrèman, eksperyans pa nou antanke lè nou kòmanse granmoun. Ok, nou p ap bat pou nou fè l twò long, men gen anpil pou nou ta mete nan deba a, men n ap bat pou nou kenbe l as short as possible. Alright, so Francine, kisa w te panse lè w te ap vini nan Lamerik? Kisa w te nan tèt ou? Paske w te timoun, men kisa w te nan tèt ou? M panse nou t ap rete nan yon gwo tonton kay, avèk gwo mach eskalye nan de bò. M panse tout moun t ap gen bèl machin nan lari yo. Ah, wi, a pwopo de sa, wi. I know, right? Lè mwen Ayiti, m panse ke tout moun nan Lamerik, tout gen bèl machin. M pa janm wè okenn machin kraze nan lari a. E poutan, lè m travèse la Oklahoma, m pa wè anpil machin kraze. Vrèman, tout machin yo bèl, tout moun ap kondwi bèl mak machin. Men, lè m te kote ki gen plis foreigner, ou konnen lè ou fenk vini, ou sot nan lòt peyi, ou fenk ap kòmanse, ou pa ka al pran gwo bi, gwo machin. Dèske kote n te ye an te foreigner, moun ki fenk vini, nou achte yon bagay ki itilize deja, men pou nou ka kòmanse nan vi an, lè nou kòmanse gen posiblite, n achte yon nèf. Men bò isi an prèske gen moun ki la lontan, yo moun, nan sans m di moun ki la lontan, moun ki nan peyi an lontan ki establish yon bagay ki vin viv bò isit lan, e konsa yo tou gentan gen bil yo, yo tou gentan gen gwo machin yo. Men pou m tou di nou, pou nou tande gwo machin, bèl machin, e pa fòseman lè moun nan gen bèl machin, gwo machin, se kach yen li ka nan mezon an, li bay tout lajan. Oh, non. Non. Fòk ou bil kredi w. M pa t konnen bagay sa nan Lamerik. Fòk ou bil kredi w. M pa t konnen de. M pa t konnen bagay sa. M panse ke tout moun ki gen yon bagay, yon gwo kay, yon gwo machin, se kach ou genyen, moun nan gen lajan, l ap mete deyò epi pou l achte bagay li. Non. Kisa ankò w te panse? Epi, paske w konnen konn gen moun blan k vin Ayiti, epi yo pale konsa. Bonjou tout moun, kòman nou ye? Yo pale nan nen. M panse konsa tout moun te pale, but e pa vre. Epi m te panse yo tout te gen menm sant. Yo pa gen menm sant. Ou panse tout moun blanch yo gen menm sant? Yeah, 'cause, but I think it's like the pool smell. Sant pisin. Smell pisin. Sa se yon move smell oubyen non? No, it's not a bad smell. Yeah, it's sa twò bon de pase. Tankou pou nan mete gwo pafen santi bon. Ni yon sant ki pa santi fò tou. Yon sant ki nan mitan les deux. Ou konn sa m di w lan? E konsa w te panse yo te santi? Yeah. Yeah, so, tout pa gen menm sant, ok? That's true. Epi sa m te, lari an. Lè m vini, m panse m p ap jwenn okenn poto elektrik pase anlè. M panse se Ayiti m ap jwenn poto elektrik anlè. Isi gen poto elektrik, tande? Gen poto elektrik, men sèlman li pa twò parèt paske gen twòp, gen plis ekleraj, gen plis limyè, epi kote an pi gwo. Ou konprann lè fini gen plis maintenance nan, maintenance se tankou moun k ap vin fè enspeksyon, vin fikse, vin ranje, yo toujou rete byen. M pa t konnen m t ap jwenn poto elektrik anlè. M pa t konnen m t ap jwenn machin kraze, m pa t konnen m t ap jwenn moto elektrik, m pa t konnen lè moun travay. Lè moun al nan travay, m tande yo di konsa, oh, m ap touche 20 dola pa è. M panse se yon pakèt lajan 20 dola pa è ye. E poutan, tout ale nan bil, tout ale nan taks. Lè w resevwa yon klè egzanp, m genyen, tankou gen yon chèk pou 6000 dola. Tande chèk la sou 6000 dola, lè w gade w wè 4000 ki vin jwenn ou, e 4200 ki vin jwenn ou. So, sa vle di, taks ale avèk li. Sa pa ka menm, sèl taks, se pa lè yo pran mediko, paske lè w nan travay, fòk ou peye, lè w gen asirans lan, fòk ou peye medikal ou, fòk ou peye sesi, fòk ou peye sela. Bon, sa vle di, taks la sèlman nan 6000, yo gentan remèt ou 4000, 4200. Sa vle di, si m ap break down pou m ta peye medikal, m ta peye sesi, m ta peye sela ladan, tout te prale nèt. Epi m pa t konnen ankò, lè w vin isit, gon kesyon chak mwa. Tankou Ayiti, ou konnen w peye kay ou pou ane a ou fini. Oh, yeah, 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 yeah. M pa t konnen e pa mwa pou peye kay. M konnen lè w rete yon kote fò w peye. M pa t konnen sa. Ayiti, ou mèt bay yon 2000 dola, bay yon 2500, sa va depann kote w rete a. Ou gen pou tout ane a. Yeah, yeah. Ah, se pa mwa, w ap peye nenpòt 2000 konbyen pa mwa. Dlo, elektrik, sesi, sela, bon, tout ladan. Ou konn gen 4000 dola sou kay la, li pa menm ka vin peye bil ou pou yon mwa. I know, I know. Sa va depann de ki kote w rete, bagay sa yo. Anyway, e tout bagay sa yo m panse, e. nan Lamerik m pa t konnen. Epi lè m vini, m vin jwenn yo. Kisa w te met nan tèt ou ankò? Oh, m pa t panse t ap gen moun fou. M pa t panse moun te ka malad isit. E vre? M konnen moun te ka malad, m pa panse m t ap jwenn moun fou nan lari. Yeah. Like mental health, I didn't think that was a thing. Tankou moun ki gen pwoblèm nan tèt yo nan lari a, tankou moun k ap mande, kanpe avèk bagay, ak sin nan men yo, ap mande moun lajan. M pa t konnen m t ap gen sa. Paske ou konnen lè w ap gade televizyon, tout sa w wè nan televizyon an, epi gen lòt bagay ankò, moun nan te, m ap pale de televizyon movie. Lè m wè moun yo mete gwo djakèt, m panse se yon jan de viv, wi. M panse se tankou, paske m wè solèy deyò, epi nan movie m wè tout sa. Gade yon solèy deyò, moun nan mete gwo bagay sa yo sou yo, pa frèt, pa cho. Oh my gosh, yes. Epi, lè n te desann nan avyon an, we're going into the car, m te wè nèj, but it was dirty, it was so nasty. Lè l desann avyon an, li wè nèj atè a, nèj an te sal. Paske nèj la te gentan tonbe yon bon lè. Men ou konnen lè nou nan movie, nou wè nèj la blan. Yeah, blan, nice and clean. Tandis ke lè l chita atè a pou yon bon bout tan, li vin sal. Tankou se yon glas k ap fonn ki sal, li vin tounen labou. Nasty. I was like, this ain't it. This is, Èske w te panse, konsènan akèy, sa w panse lè moun yo wè w, kisa te nan tèt ou, moun lòt nasyon pral panse de ou lè w vini? Oh, I thought they were gonna be nice because of the people who used to come to Haiti. They were nice. But m pa t konnen te gen moun nwa. M panse tout moun nwa se te Ayisyen yo te ye. So, like, m ta bat pou pale. Depi se Ameriken yo ye, se Ayisyen yo ye, se blan. Depi se Ameriken, se blan. Depi se nwa, se Ayisyen. Yes. So, m te pral bat pou pale kreyòl avèk lòt moun nwa, epi yo pa reponn mwen, m di, oh, m pa konn kisa moun sa yo genyen, yo pa vle pale avè m. Ou konnen, fò nou chanje tou, Francine vini, l te tou piti. Mwen, m te panse gen moun nwa. M te konnen te gen moun nwa. Men, chak lè m ap mache nan lari, m ap gade fòm figi moun, èske se Ayisyen pou m ap konpare, oubyen mwen gentan rete nan bis, nan estasyon pou m ap tann bis, epi mwen di yon grenn mo kreyòl, pou m wè èske moun sa ap gade m. Si l gade m, m di, oh, Ayisyen li ye. Si l pa gade m, m di, oh, li pa Ayisyen, li pa konprann mwen. Tragic. Epi pou kredi, fò bill kredi w. Ou gen dwa gen tout lajan ki genyen, epi kounye a la, w al achte bagay lan, fòk ou prefere ou pran kredi, ou ka bay pi fò, ou pran ladan kredi kanmenm, paske fò ou bati kredi w. Yeah, that's Paske w ap bezwen kredi, kredi enpòtan. Tandis ke, Ayiti, toutotan ou pa gen kredi, ou pa gen dèt sou tèt ou, pi bon. Menm si toutotan ou pa gen dèt la pi bon, men fòk ou kòmanse avèk yon ti dèt pou bill kredi w, pou lè ou pral voye timoun lekòl, oubyen ou pral achte mezon, ou pral sesi, paske èske gen moun ki gen yon kach, gen moun ki genyen l, men èske ou pral annik ale ou pran yon kay milyon, ou pran yon kay 300 mil, 400 mil, epi ou annik peye l kach ou fini. Non, ou p ap janm ka fè sa. Sa vle di menm lè w bay yon bon deposit, rès lan ap rete pou bay li chak mwa. Kounye a la konsa, ou oblije bill kredi w, ou oblije ap achte bagay kredi, epi pou bay bon, pou peye pa mwa, jis pou bill kredi a. M pa t konnen sa. M panse ou Ayiti tout afè w, ou annik bay li. Ou al kote ou achte bagay la, fò w gen lajan nan men w, si w pa gen lajan nan men w, ou p ap jwenn li. Yeah, that's true. Si w pa gen lajan nan men w, yo p ap ba ou l Ayiti. Men la, li menm, depi w gen bon kredi w lan, se kredi w ki konte. Yo ba w li pou w ka bay li pa mwa. Men fò yo tcheke èske w ka peye l pa mwa e kòman w ap touche nan travay ou, tout sa. Di sa w te panse. Ah, I think that's it. Yeah. Lè fin m te panse tout moun sou talon kikit, tout medam sou talon kikit. Non, se tout moun sou talon kikit. Non, tout moun pa talon kikit. Paske pye w ap abize, toutotan w ka mete yon tenis nan pye w, yon sneaker nan pye w, li pi bon pou ou. Epi kounye a la, lè w ap soti w al nan yon dine, lè zaprèmidi, w abiye w chèlbè, epi w ale. M te panse tout moun te gen yon bon, lè w wè moun nan yo byen chèlbè, pil bijou, byen chèlbè, m panse tout moun ap travay nan ofis. Tout moun ap travay nan ofis. Ou, di yo de pyebwa yo. Ah, w ap pale de pyebwa, pyebwa. Wi, pyebwa yo chanje fèy. Si m montre nou pyebwa lakay mwen yo, n ap wè pyebwa yo kòmanse kanpe rèd. Montre? We could add that into it. Ok, m ap montre nou pyebwa. Pyebwa kòmanse kanpe, tout pyebwa, tout fèy tonbe. M te gen yon videyo m t ap netwaye deyò a deja, m te fè. Men n ap wè pyebwa, m ap montre nou yon foto pyebwa a. N ap wè pyebwa a kanpe chèch. Lè fini, lè w panse l chèch, lè m fèk vini, m te vini an janvye, mwen jwenn tout pyebwa yo chèch. Mwen di konsa, ah, Amerik pa bèl, jan yo di a, bagay sa yo. Tout zèb la yo ale. Pa gen zèb, pa gen bagay atè a kale. M di, oh, li pa bèl. Paske jan vil te byen fè frèt la. Kòmanse wè tout fèy kòmanse monte bak. Ou pa menm wouze yo menm. Tout fèy kòmanse vèt. Men li pa di w pati, li panse pyebwa w t ap tonbe sou tèt li. Ou mèt di, ou mèt di. Ya l ap mache, l ap siveye. Oh, m p ap mouri jodi a. Paske pyebwa yo, mwen, yo sèk, m panse yo chèch, yo pral tonbe. That was funny. Pyebwa yo sèch, m panse nenpòt lè yo ka, depi y ap sekwe konsa, yo ka kase klip, yo tonbe sou mwen. Like, oh, kou paske pyebwa sa, pyebwa sèch, mwen pral mouri, mouri jodi a. Ooh, e nou pa t konnen bagay nèj la konn fè dlo. Dlo? Like it melts, and then if it makes your shoes wet, then your feet will be really cold. Oh, m te, on istwa de sa, m te, kòm janvye m di nou m te vini an, kounye a nèj ap tonbe, kounye a m gen de ti kouzen m yo, Makasen avèk Junior, yo pran m y al mennen m nan yon pak. M gen yon ti soulye m sot Ayiti ki tou plastik. Ou konn wè ti tenis yo, ti tenis yo tou plastik, yo pa gen anndan, yo pa gen bon eponj pou bagay yo, paske peyi nou fè cho, nou pa bezwen tout bagay sa, pye nou a twò cho nan peyi nou. Se avèk youn mwen te vini. So, paske m sot nan peyi ki twopikal, m ap vin nan peyi ki frèt. Kounye a m mete bagay nan pye m, m pral nan pak a timoun yo. Mezanmi! M pa santi zòtèy mwen ankò. Zòtèy mwen yo ap kase. Lè m rive lakay timoun yo, sa yo fè m, yo fè mechanste. M ap kriye, zòtèy mwen ap kase, yo pran dlo cho, yo mete nan tòb lan, yo fè m mete pye m ladan l. Zòtèy mwen manke kase. Lè granpè m vini, se kouri pran bagay pa mase zòtèy la pou mwen mete bon chosèt cho ladan l. Se di konsa, olye de dlo frèt pou m te mete, se yon dlo cho, olye de dlo cho timoun yo mete a, se yon dlo frèt pou m te mete pye a, bagay sa yo men m pa t konnen, epi timoun yo mete l nan dlo cho, yo fè mechanste, paske Makasen di m konsa yo te fè l sa deja lè l te vini isit, fò l te fè m goute l. Ki laj Makasen te gen lè sa lè m vini? I was 8, so he was probably 9. Wait, was I 8 or 9? Non, ou pa t gentan gen 8 an, non? I was 7, so he was probably 8. Yeah, Makasen te nan 8 an konsa l fè m, 8, timoun 8 an l fè m mechanste sa. M pa janm bliye sa. Reyalite a avèk sa w panse, ou pral wè sa, an nou di sa yo vann ou nan televizyon an, sa yo vann ou nan movie a yo, e pa sa ki reyalite a lè w vini. Si w gentan mete yo anndan tèt ou, lè w vini w ap vrèman, ki jan yo di, dekouraje, w ap di, Yeah, because Men pa pou m di nou konsa li pa yon bèl peyi non, yes, se yon bèl kote ou viv, yes, gen anpil opòtinite, wi, peyi an mye, m pap di moun pou pa kite peyi yo pou vini, paske li mye, li pi bon, li pi konfòtab, e si w gen kredi w ap fè anpil bèl bagay nan vi w, e ou pap mache pou w ap tande zam sou tèt ou, gen anpil pi bon sekirite, epi gen anpil moun yo ki akeyan. Yeah. But bagay souris sa. Lè w ap mache, ou konnen Ayiti, lè w wè yon moun, ou jis mache. But depi yon moun blan wè w, oubyen tout bagay, oh sorry. Ou konnen, like, lè w ap mache, epi ou prèske frape moun nan, oh sorry, sorry, sorry. Sorry. Sorry, sa vle di lè w nan peyi tout bagay, ou lè w mande padon, se yon gwo bagay pou di padon, men yo menm menm tout bagay. Ou vin wè bagay la pa gen enpòtans ankò, tèlman yo di l, e poutan e pa vre li gen enpòtans. Rezon pou ki sa ou aprann timoun ou a eskize, tankou ou menm gen Noah, tout ti bagay li fè m di, what do you say? Sorry mommy. Fò li aprann eskize l pou l aprann ke lè li an tò, lè li pa t sipoze fè yon bagay, yon bagay ki pa t bon. Ou konprann sa m di nou an? Ki pa move ditou, ditou, ditou. Men lè m te fè vye, m di, sa moun sa toujou nan, toujou nan sorry, sorry nan kò m nan. Oh, sorry, e pa dan renmen mande konsa. E poutan, apre w vin reyalize se yon bon bagay li ye. Ya, epi souri an vre, chak kote yo wè w, M gen enpresyon, men sa m panse k fè yo fè sa wi. E paske, non sèlman ou yon lòt nasyon, ou vin nan peyi yo, yo pa vle tankou pou y ap mache konsa pou di konsa, moun sa yo genlè yo pa renmen moun koulè, moun sa yo genlè sesi, moun sa yo, epi yo wè w yo fè, sa vle di pou montre w ke you welcome, ou byenvini, yo ok avèk ou menm. Ou konn sa m di w lan, ou konfòtab avè w. Tankou si w wè yo nan swa, yo wè ti pitit ou, Y ap gade timoun nan. Men si y ap gade l konsa konsa tout jounen, w ap gade l san bat je, w ap di konsa, oh, sa moun sa, sa madanm sa gen l ap gade mwen konsa, rete. Men si l fè ti souri a, ou santi w plis an pè. Ou santi ke w plis konfòtab, li pa gen okenn pwoblèm avè w, se jis l ap enjoy, l ap gade. Ou konprann sa m di w la? Epi ankò gen yon lòt bagay, vwazinaj. Ou wè lè w Ayiti, ou konn tout moun ki rete ozalantou, ou konn tout, oh, matant entèl, madan entèl, madan entèl, madan entèl la. Isi pa gen bagay konsa. M gen moun yo ki antre fas mwen, m ap gade kay yo a pandan m chita a. M pa janm konnen yo. M pa, si m wè l nan lari, m p ap konnen l. Men lè mesye an nan lòt bò a l ap wouze zè oubyen l ap bagay, tankou la, lè l fè cho, li gen dwa wè m devan pòt mwen an, li voye men l konsa. Men si m wè l nan lari, m p ap konn ki moun li ye. M p ap konnen si se li menm paske a distans mwen wè l. Lòt moun ki devan nou an, sa fè mwen wè paske yo renmen deyò, yo renmen plante flè, yo renmen sesi, e sa k fè m wè moun sa yo pi souvan. Men m pa konn anndan kay yo youn, yo pa konn anndan kay mwen. So, pa gen bagay konsa. E lòt jou, m di sa ki rete lòt bò konsa, m di, fò nou chanje nimewo, wi, pou on enkonvenyan si nou pa la. Yeah. Oh, ou te pale avèk yo? TK pa janm pale avèk moun, non. M pa janm pale ak moun. Li pa janm pale ak neighbors yo. E mwen m gen ki pou al fè makèt pou li, wi. Pou al di, oh, Makèt. I don't know, maketè. What? Maketin. Makèt. Stop, don't be mean to me. Fi a pa konn di tout bagay an kreyòl, non? Ebyen, m fè efò. M fè efò. Makèt, fò fè makèt mwen. Ya, l ap di li konn fè maketin pou mwen. E maketin sa ye menm? Wi, m al di, oh wi, nou rete la. Lè nou gen yon ti bebe. M pa sou moun, mwen pa sou moun. Mwen konprann kilti la, kilti a, epi. Ou vin paske ou vin epi jèn, ou konprann kilti la. Non, ou konprann tou ou menm. Ou konprann tou. But, m ap tann pou moun nan yo ak ouvè pòt pou mwen yo. Paske fò ou konprann tout, lè nou move lan, se te korona. Tout moun ap rete lwen tout moun. Sa ladan tou, e pa tankou mwen, mwen pa vle, m pa al nan frape pòt moun. Bon, m fenk vini, m konn ap gade nan movie, mwen wè se lè moun fenk vini, se moun nan vin frape pòt ou pote bonbon chokola pou ou. Bonbon chokola. M pa moun lè yo vin lakay mwen vin fè sa. Mwen m pou m al devan pòt yo al rele yo ak korona a. Epi ni ankò, lè m fenk move nan zòn mwen an, zòn mwen gen anpil moun blanch. Kounye a mwen menm, menm, m ap mache nan lari a ti pitit mwen, m ap mache, m ap mache, m ap mache dwat kote m prale, m ap okipe biznis mwen, se pa m. Fò m gade, fò m, lè w rive yon kote, fò w obsève, fò w rantre tout bagay anndan anvan pou w wè reyaksyon, apre sa pou w ouvè lekò. Hein? M pa ka pa konnen èske moun yo vole sou de pye, men pou m vole sou de pye m. Se sou yon grenn pye pou m vole, epi kounye a apre sa m a met de pye m atè. Ebyen, m pa konprann analoji sa, but Oh. Dakò. Analiz. I don't know. Analoji. I don't know. Analogy. Huh? Analogy. Pwovèb, you know, like the Bible. Oh. Bagay pou l vole w la. Antouka, nou wè mizè m ap pase. Chak grenn mo moun nan di, fò mwen chache konprann li. Whatever. Yeah, bon, li eseye kanmenm. Guys, pa bliye subscribe, pataje, epi nou menm ki isit lontan, ale nan anba kòmantè la, fè m konnen eksperyans pa nou, kisa nou te panse, di m kisa mwen, nou wè mwen pa di, epi nou menm nou pa, lè nou vini nou etone de li. Epi pou nou menm ki Ayiti, si gen bagay nou wè nan movie, nou ka ta renmen konnen èske se verite a sa, fè m konnen, ale nan comment section nan, mande m ni, epi mwen m ap mande, m ap di nou èske se verite an sa, m ap ban nou nwa sou blan an, bon verite an m ap ban nou. Pote nou byen, m kontan nou te avè m jodi a nan ti videyo sa, m kontan, m ta swete nou te enjoy videyo a. So, n ap wè yon lòt lè. See you next time. Bye. I love you all. Mwah. Mwah. Oh, ban m di nou yon bagay. Si nou wè nou menm wotè, ban m eksplike. Oh. Bon, men kanpe pou yo ka wè jan ou. Mwen menm, mwen pa gen torso. Mwen pa gen torso, men m gen yon pakèt pye. Ou pa gen torso. Sa yo konprann nou di la? Sa vle di bout anba l kout, bout anlè long, bout anba l long, e sa vle di? Yeah, bout anlè m kout, so lè m chita, li sanble mwen menm wotè avèk lòt moun. Men legs mwen, pye mwen. Long, long, long. Long, long. Sa vle di, m pa konprann sa ou vle di a. E, an kanpe montre moun yo. An kanpe pou montre moun yo la. You see, because legs mwen yo, yo long anpil. E sa k fè sa mwen plis wo paske. Bon, m desann pou wè legs ou byen wè. Wè, gade, gade ti zagèt ou. Gade pantalon l toujou twa ka. Li sanble a Zibe. Stop. Gade bon a Zibe a, wi. Ebyen. Epi? Men wi, e sèl sa m te vle di nou, paske nou pa bezwen moun yo. Gade, pa menm ka, gade, bese, bese konsa pou ka wè videyo a. M pa bezwen. Like straight. Kote, I don't even. Wi, men kote m bay moun nan. Kote senti w a senti m. My senti is up here. Wi, men pa m la. Tandike mwen, lè m te ap leve, mwen te panse m te wo, tout moun ap di, ah, wo, Francesca, men wotè, men wotè. Of course, mwen pa kout non, men devan mwen kout. Michonne ak chou. Oh, man, men e pa la l ban m. What? Don't be mean, e pa vre, tande tout moun. M pa fè ti fi a sa. Anyway, so, m kontan nou te avèk mwen jodi an. Fè kòmantè, fè kòmantè, fè kòmantè. Like, subscribe, pataje videyo an. N ap wè yon lòt lè. Bye! Bye, guys!